Donk, e lòt pwen nou va gen pou n debat jodi ankò nan lòt sijè oubyen videyo de fòmasyon nou va pale sou kesyon mobilizasyon ansyen senatè Youri Latortue lanse sou pou mande depa Ariel oubyen pou mande son gouvènman monosofal k ap dirije, li pa gen prezidan, li pa gen minis, youn egal avèk lòt. Donk, men se sa n te bezwen fè, mesye. Jodi a m pa kwè nou gon son sekrè pou pyès moun. Se sa n te bezwen fè. Donk nou te bezwen asasinen Jovenel pou nou te ka gen pouvwa, nou fin asasinen. Men nan di senatè Youri pa fè pati moun ki nan asasina Jovenel la. Men, se te nèg ki te kanpe an kwa lè Jovenel t ap monte pou pran pouvwa. Men, menm nèg sa yo ankò te vin kanpe an kwa anfas Jovenel ankò pou mande fò Jovenel ale. Jodi a m pa kwè, nou kwè nou sanwont. Senatè Youri, Steven Benoît, malandren yo rele André Michel la. Yo te di kon Jovenel fin ale, yo pral refòme Leta, yo pral bay Leta yon lòt kalite, yon lòt karikati. Youri te di aprè yon semèn Jovenel fin ale, y ap etabli sekirite anba. Prezidan Youri, Jovenel gen plis ke 1 an, plis, m kwè jodi a se 4 jen. Nan 3 jou ankò, se pral anivèsè, se pral 11 mwa depi nou asasinen prezidan Jovenel Moïse. M ta renmen poze w kesyon sa, senatè Youri Latortue. Ki kote Ayiti rive? Ki kote n ye jodi a avèk sekirite ou te pale? Piske ou se yon espè an sekirite, m ta renmen konn kisa w pote kòm apa, kòm atou, kòm ou te di depi Jovenel fin ale aprè yon semèn ap gen sekirite. M panse kounye a la moun ka mache nenpòt lè Ayiti, pa vre? Pa gen pwoblèm ensekirite ankò. Mwen m panse jodi a mesye, nou pa gen kote pou n ap vin refè sifas ankò. Mwen m souvan di sa, depi 1987 a 2022 sa a, tout nèg ki te ni minis, ni prezidan, fè retire Jovenel Moïse, ki te minis, ki te prezidan, ki te direktè jeneral, ki te senatè, majistra. Se pou yo ta pran tout nèg sa yo, mare tout ansanm, epi mete yo sou plas piblik, mande yo kisa w te fè. Paske Dimitri Vorbe gwen 12 milyon dola ameriken chak mwa nan men l pou l vann blakawout a peyi a, pyès nèg pa t denonse l. Se grenn nèg ki te gen kouray pou denonse, se te Depite Alfredo ki te denonse sa yon epòk. M t ap tande miche. Nou youn pa di anyen. Prezidan pase, Privè menm pase l fè gagòt. Li gagote kòb li met kote pou yon pòs te gon moun li mete 8 moun ladan l pase se peyi a e peyi manman l a papa l te mouri kite yon nèg ki yon nèg non ki te ki non l sal nan dcpj kòm nèg ki te nan e bagay Amadis Mayet lòt bò a nan Senmak nèg ki fè nèg ki fè anpil egzaksyon sou piblik la nan Senmak jodi a li vin prezidan. Kòmsi si tout fatra, kòmsi moun pa ta bezwen lòt peyi, epi se yo ki gen valè Ayiti. Mwen pa konprann sosyete sa. Fatra moun pa bezwen nan lòt peyi, ou pa ka fè anyen a fatra sa yo Ayiti, se yo menm ki gen valè pou nou. Kòman sa? Èske n pa wè tankou tout moun? Èske n pa t al lekòl tankou tout moun? Oubyen se yon pwoblèm mantal nou genyen? M ta renmen konn sa mwen menm. Jodi a senatè Youri ap di konsa yo pral lanse manifestasyon. Mwen m pa gen pwoblèm pou moun manifeste non senatè Youri. Men mwen menm si m ta pèp la, nou bay moun, nou bay pèp la twòp mannigèt, jodi a pa gen moun ki kwè nan nou ankò. E se sa k fè n ap chèche, n ap chèche, n ap chèche koulwa pou n ka redoze tèt nou, oubyen pou n ka refleri tèt nou ankò, pou n ka repouse tèt nou. Kòm nou tèlman sanwont. Bon gen moun mwen ka pase pale sou moun, si m te yo m pa t ap pale sou moun. Pase, si w se yon nèg ki, yon nèg ki gen nenpòt 3 ou 4 manda senatè Latibonit, gade eta Latibonit ye, gade eta Gonayiv ye. Tandi ke avan w te konn gen kouran Latibonit. 24 sou 24. Depi w vin antre Latibonit kòm senatè, ou kraze Latibonit nèt. Jodi a w ap vin pale, kòm moun yo se min goud ki konn fè yo mete yo nan lari, se pa volonte, volontèman. Men jou pèp sa a pran volonte l, pran desten l an men pou l kòmanse atake vakabon, l ap atake vakabon nan fò. Paske nou mechan twòp. Nou fin goumen a Jovenel, nou mande l ale, nou mande fò Jovenel ale, nou di Jovenel manda l fini. Kòmsi tout nèg te blije fè matematik. 2017, 2021, sa fè 4 an, tout nèg te gentan konnen Jovenel fini, manda l fini. Nou tèlman pa gen kè pou nou kite miche fin fè manda l la, nou asasinen l. 12 milyon dola, 150 milyon dola nan, 1 milyon 500 mil dola nan gaz. Nou tout fèmen bouch an nou, nou pa di anyen. Jodi a n ap vin ouvè bouch nou, n ap vin pale sou moun, n ap vin di wi, e nou pral fè manifestasyon, wi, e Ariel Henry p ap regle anyen. Wi, depi aprè, nou gen kouraj n ap nonmen non Jovenel. E paske mò pa gen pouvwa. Mò pa gen, depi w mouri, w mouri nèt. Men si mò te gen pouvwa, e pou l fout nou chak yon kalòt n ap nonmen non l. Nou sanwont twòp. Se nou ki te kanpe anfas nou Jovenel. Malandren yo rele Moïse Jean Charles sa menm, sansal fatra sa. Se li k pi mal nan politisyen Ayiti. Byen antandi, Madam Kòk se li ki te pwopoze l pou vin prezidan nan tranzisyon. Jodi a fò n ta poze Moïse Jean Charles kot madam Kòk ye tou. Paske menm Moïse Jean Charles te fè deklarasyon li di mèsenè yo vin tire lakay li tou. Sa vle di gen yon kowòdinasyon antre Moïse Jean Charles avèk mèsenè oubyen li t ap fè yon pretèks pou moun ka konnen li t ap mouri toujou jou yo fin asasinen Jovenel la. Se yon konplo ki byen monte. E fò lapolis la al fouye kay Moïse Jean Charles pou wè si madanm Kòk pa kache kay madanm Moïse Jean Charles paske se premye moun ki te pwopoze Moïse Jean, e madanm Kòk pou vin ranplase Jovenel Moïse nan kòm prezidan, se te Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles ou se yon sanwont ou ye menn. Ou se yon fatra politisyen ou ye, ou pa ka pale sou moun toujou. Jovenel se nèg nan nò li ye menn, ou nèg nan nò, ou ta bay Jovenel yon chans pou l fè 5 an menn. Menm ou konnen byen, menm si ou pa patisipe nan lanmò Jovenel, ou te konnen y ap touye Jovenel. Menm yon kout fil ou ta bay Jovenel, ou ta di Jovenel monchè sove tèt ou menn. E mwen m di sa jou swa, si m se kite Jovenel, mwen ak Jovenel ki t ap mouri. E m t ap mouri jiskaske dènye grenn bal la fin nan zam mwen. Nou sanwont anpil, nou antre anndan kay yon prezidan nou asasinen l, epi jodi a, nou tout ap vin pale n ap di wi, apre 11 mwa asasina prezidan Jovenel Moïse. Nou pa mwen di prezidan Jovenel Moïse, nou sanwont pa nonmen non prezidan Jovenel Moïse. Nonmen non vòlè parèy nou yo, fatra parèy nou yo, nou pa nonmen non prezidan Jovenel Moïse. Paske prezidan Jovenel Moïse se l'un des prezidan ki vini, ki vin montre pèp la men kòman kòb peyi ap gaspiye, e men ki kantite kòb nèg ap fè nan fè nwa, men kantite nèg ap fè sou gaz malgre se leta ki finanse gaz la. Leta achte yon gaz, ou di leta fè kòmann gaz la, lè l vini ba w gaz la, ou menm w a distribye l. Epi sèlman sa, w ap fè 1 milyon 500 mil dola chak mwa. 5 nèg kraze yon peyi nan gaz. Jodi a pyès nèg pa gen kouraj pou denonse l. Grenn nèg ki te ap denonse Jovenel Moïse, nou tèlman wè me vòlè parèy an nou menase nou asasinen l. Nou sanwont anpil. 5 polisye mouri madam je fème. 5 polisye mouri nan vilaj de Dye Tchaki. Bizo Tchaki met nan borèt. Ou pat soti rapò. Jodi a, yon grenn bandi yo touye, ou gen pwoblèm. Nou pwouve tou senpleman, bandi yo se nou ki mete yo, e nou kreye yo. Se pitit nou, se pitit nou, se mari nou. Se pou yo, se pou nou bandi ap travay. Lè bandi yo fin touye yon moun, se nou voye al touye moun nan. Bann sanwont. Bann sanwont. Nou fout sanwont twòp, fò nou bay peyi sa yon chans tou. N ap fè lajan nan kras, pitit nou ap manje nan kras, pitit nou pral nan fakilte nan kras, nan san, avèk lajan kidnaping. Bandi a pran yon moun, li fè l pase mizè, yo vyole l. Si ide yo di yo, Aprè sa, si yo pa di yo, yo tiye l, si yo di yo lage, yo lage l, yo fin vyole jenn fi a, yo gaspiye l, yo fè tout betiz sou li. E jodi a, nou nou pa janm di anyen. Ò, yon bandi mouri, nou gen pwoblèm. Men m ta renmen konnen jis ki kote nou pral a peyi sa. M ap di moun nan Lafrans yo ankò kenbe la. E m panse grenn bagay nou rete pou n fè kounye a se ret menm jan nou wè nou rejte vakabon sa k te livre prezidan Jovenel Moïse la, parenn li, jan Gabriel Fortuné pòv defen te ka di, menm jan parenn li te livre la, mwen m ap di moun Lafrans kenbe la pou n mete vakabon sa deyò nèt, pou n montre l se fatra l ye, kote l pase se fatra l ye, pou l al pran fatra, paske fatra sa pa gen yon ka fè avè l. M toujou di sa, fatra politisyen Ayiti, fatra, le fatra de, le vendeur de micro Ayiti, le journaliste fatra, sa yo menm si w ta voye yo nan fatra, menm anyen ou pa ka fè fatra sa, fatra sa se yon fatra pou ta pran, pou voye yon kote, ou pa ka itilize l ankò. Bann sanwont. M toujou di sa gen 1 pousan nan jounalis ki pat kont prezidan Jovenel Moïse. 1 pousan, aprè sa 99 pousan nou tout te kont prezidan Jovenel Moïse. Jodi a ta vin ouvè bouch nou sou moun, ta vin ouvè gagann nou sou moun, ta vin ouvè bouch nou sou moun, e paske se sanwont nou ye, nou ka pale de Jovenel Moïse. Paske nou konn manje atè. Sa fè nou ka pale de Jovenel Moïse. Men si nou te gen karaktè moun, jodi a nou pa t ka pale de Jovenel Moïse. Ou wè 500 nèg nan yon gaz. M t ap gade info Bertho avan e 500 nèg nan yon gaz ap fè 504 milyon dola. 1 milyon 504, 512 oubyen 504 milya dola pandan 5 an. Chak 5 an. Kòman ou vle pou Jovenel pa mouri? Alò, alò ou pral retire 1 milyon 2 milya, swa 2 milya konbyen sa misye t ap montre, t ap fè kalkil yo pou montre. Jodi a, on nèg t ap retire 2 pwen konbyen milya, milya dola Vietnam chak 5 an pou l pa t depanse 20 milyon dola. Lè w pran 20 milyon dola nan 2 pwen 5, nan 2 milyon 504 konbyen mil milya, se pa anyen non 20 milyon an ye. E nòmal, nou te gentan travay pou sa, nou te gentan fin vòlè pou nou gen kòb pou nou asasine prezidan an. Kòb n ap asasine yo se menm kòb kouran, kòb fènwa, kòb gaz, kòb ona nou vòlè yo, kòb malere nou vòlè yo. Se menm kòb sa yo k al asasine Jovenel la. Jodi a m pa konn ki fyète yon nèg genyen lè w di w se ayisyen menn. Nou kraze peyi a, nou fè tout moun pèdi fyète yo nèt. Bann sanwont, bay peyi yon chans. Yon nèg ap travay nan yon jiridiksyon, l ap mare vakabon, l ap tire bandi, pou w etone konsa pou w revoke l. Se ou pou w revoke. Kòm se nou kreye asosyasyon gang je fème sa yo, nou kreye yo. Men se ou pou yo te revoke. E kidnapè yo pa bandi. Kòm yo pa pran nou tou, se nou ki pou mete yo. Se pou kidnapè yo te pase pran w lè w fin di konsa pou te revoke komisè a, pou yo te pase pran w tou. Lè yo te pase pran w t al sibi menm sekans malerez ke w ap sibi anba men bandi yo, ou ta konn enpòtans lè yo tiye yon bandi, se yon zòn yo libere. 5 polisye mouri. On ti gason mare Vilaj de Dye yo tire l. Moun pa t di anyen. Jodi a, on bandi mouri nou gen pwoblèm. E misye se chèf bandi nèg yo nan menm, sa vle di nèg yo yo voye al met antèn sou Muscadin pou l ka touye Muscadin. Muscadin touye l anvan, n a vin ouvè bouch nou sou moun. Bann sanwont. Li lè pou n bay peyi yon chans. Ayiti pa pou nou sèl. Se pa nou sèl ki gen dwa nan peyi a. Tout moun gen dwa nan peyi a. Ou pa wè nou fè tout moun kite peyi a. Paske moun ki seye pa pou nan peyi sa fasil. Fò w ta nan vòlè sèlman, fò w ta gen gwoup gang pou ki pwoteje w. Dayè, klas defavorize sa nou pa gen aksè pou nou woule machin blende. Bandi Ti Lapli gen machin blende nan men l. Tandike w ap gade yon polisye ki k ap bay popilasyon an sekirite, li pa menm gen moto menm. Nou sanwont anpil. Li lè li tan pou nou bay peyi sa yon chans. E se menm moun sa ki met Ayiti kote l rive a. Lè bagay ENDDH, bay vòlè k ap defann gang, ki nan tout egzaksyon sou pèp. Radòt bay JKL je fème. E je fème menm. Se sa prezidan Jovenel te konn toujou di, nous allons baigner oubyen benyen nan yon oseyan oubyen nan yon eau trouble. Kòmsi moun pa ka konprann anyen. Se sa nou bezwen. Men moun serye pa p ret nan peyi sa. Yo kite peyi a pou nou. Petèt lè Bondye fin touye nou, moun serye a tounen nan peyi sa. Men nan moman sa, pa gen moun ki serye. Sèl moun nan pou l ta serye pou l ret nan peyi a, fò l pa ta gen mwayen pou l deplase menm pou l rete. Depi l ka rete, l pa p rete. Depi l ka gen mwayen pou l rete. E sa k fè nou voye moun al pran. Nou pa sa Sendomeng ap fè nou. Nou fè 25 an ap okipe Sendomeng. Aprè 25 an, men sa l ap remèt nou kòm monè pyès. Bann fatra. Ou pa soti rapò non pou di jan y ap maltrete Ayisyen Sendomeng yo, li pa fè sans. Ou pa soti rapò pou di sa. Men ou soti rapò pou di yo tiye yon bandi. Men n sanwont anpil hein, ki sosyete n vle konstwi menm? Mwen menm m t ap di sa avan yè nan yon refleksyon m t ap fè. M t ap di poukisa yo pa bay Ti Lapli prezidan Izo minis, premye minis. Oubyen bay, bon, Babekyou a diferan paske e ou pa tande non l nan nèg k ap fè kidnaping nan ba ou, se bagay li pa antre ladan yo. Byen antandi m pa konn si l ladan men ou pa tande non l ladan yo. E l toujou di sa li menm nèg Jenèf pa ka nan afè kidnaping. Alò ka gen ki fè l wi men li menm li toujou di li pa konn vòlè, li p ap vòlè bagay sa ou konprann. Donk nou fè kredi avè l paske se li ki di sa. Ou konprann? Men, m toujou di sa, poukisa pa bay Ti Lapli prezidan, bay Izo minis, petèt omwen nou ta gen yon ti kal sekirite paske leta pa kapab. Lapolis pa kapab. Frantz Elbé vin avèk yon detèminasyon, w ap wè Martelly te kanpe ankò pou revoke l. Si pèp la pa gentan konn sa k pral fèt la pou rele anmwe dèyè vòlè sa yo, y ap revoke Frantz Elbé. Paske Frantz Elbé p ap travay an favè vòlè yo rele Martelly a. Mwen m konnen gen yon seri de moun kòm Ayisyen pa gen sousi, se yon nasyon kòm si ou wè sousi kòm lòm genyen sa yo kòm yo rele sousi, kòm Ayisyen pa gen sousi, mesye Martelly pa gen sousi, aprè sa k fin rive l Miami, fin rive l Lafrans, fin rive l Kanada, epi w te pran kò depann sa pou li, pou w te bay yon rezon pou te di mwen menm m pann tèt mwen kòm moun ki pa gen karaktè, ki pa t gen karaktè, ki pa t vle viv tankou moun, pou yon lòt moun k ap vin dèyè m pou pa fè menm bagay, pou pa fè menm erè m te fè yo, e sa pou l te fè? Kòm li pa t fè m fè sa, e sanwont. E sanwont. Paske si w wè chak kote w rive ansyen prezidan ou ap choute w pi mal ke fatra garbage pou di w gade ou son fatra ou pa gen kote pou menm ou tèlman fatra yo pa bezwen pou yo fè anyen avè w donk ou pa bezwen pase nan lakay moun. Donk li rete kounye a la pou Lafrans koupe viza vakabon an kounye a. Kanada, non sèlman nou entèdi li jwe lakay nou, se pou nou koupe viza yo tou. Koupe, lè nou koupe viza yo, la rete anba Ayiti. La l kontinye vòlè avèk gang li yo, la kontinye fè konbinezon pou l touye prezidan toujou. Zenglendo a. E sa pou nou fè, e pou sa pou nou fè, pou nou koupe viza yo tou. Mwen m te toujou di sa. Ameriken pa bezwen ban nou anyen. Men grenn bagay pou ameriken ta ban nou, koupe viza tout politisyen Ayiti, koupe viza tout bizismann vòlè sa yo Ayiti, epi wap wè yon bagay. Se 5 bagay pou ameriken, osi senp ke sa pou pwoblèm ensekirite Ayiti a regle. Koupe viza tout politisyen, voye madanm yo ba yo nan peyi a, oubyen kite madanm yo nan peyi a avèk pitit yo a, dèfwa timoun yo ap manje lajan san, ap manje lajan madichon, ap manje lajan kidnapin, yo pa konnen. Pa egzanp, yon nèg kon André Nenel Cassy ta gen pitit madanm. Pitit Nenel Cassy ap manje lajan madichon. E pi devan pral menm pitit miche pral tonbe malad, gwo vant, fout kansè, sesi, sa, pa nan, paske lajan madichon ou manje, ou manje lajan san. Donk, grenn bagay pou ameriken ta fè pou nou, kòm favè pou ameriken ta fè pou nou, se koupe viza tout politisyen Ayiti nèt. Di yo mesye ret lakay nou, m pa bezwen nou ankò. Nou fè twòp betiz nan peyi pa nou an, ret lakay nou, m pa bezwen nou. Si ameriken fè sa pou nou, m pap ban nou manti, lapè. E tout nèg pral wè anba nèg yo kounye a. Lè w pa ka vwayaje, yo entèdi madanm, ni madanm ou ni pitit ou rantre nan peyi a. E si w rantre nan peyi a, w ap tou rete avè mari w, ou pap retounen ankò, epi sa w tande a lapè. Tout nèg pral konnen se yon nesesite li ye lè w gon peyi pou w jere peyi w. Tout moun ap jere peyi yo. A pa Dominiken ap mennen nou deyò jodi a? Malgre se nou menm ki se sèvo travay Repiblik Dominikèn. Mwen m pa Repiblik Dominikèn, m pa wè pou ki Ayisyen al Repiblik Dominikèn. Men lakay pi mal. Gen moun ki al Repiblik Dominikèn, se pou sekirite l ale, pa pou travay non, l al travay. Paske Repiblik Dominikèn li pa janm travay. Men l ale just pou sekirite l sèlman paske lakay gen twòp ensekirite. Malgre gen ensekirite Sendomeng tou, Ayiti Sendomeng ou pa ka mache yon telefòn nan men w. Ou ta pèmèt ap mache yon telefòn nan men w konsa ap mache yon telefòn ki gen non nan men w. Dominiken ap frennen w pou w pran lanmò ak kout kouto. Donk m pa wè yon peyi konsa pou moun ta enterese ap al ladan l. Men lakay pi mal. Dominiken ka pran telefòn nan men w defwa l ba w chans li pa touye w men lakay non sèlman n ap vòlè telefòn nan men moun nan aprè n ap touye l. Se konsyans la nou pa genyen, nou vòlè aprè nou mechan, nou kriminèl. Jodi a m vin di nou, se pou nou kite lapolis fè travay li. N ap di nèg yo mèsi anpil, nèg kidnapè ki te lage Erika, ki pa t tiye ti piti fiyèt la, mèsi, mèsi anpil. Malgre nou twomatize ti pitit la, paske timoun yo pa merite sa mesye. Timoun jodi granmoun demen yo pa merite sa. Jodi a se pa timoun sa ki ban nou zam yo, timoun yo poko, timoun yo pa nan vòlè mesye. Bay timoun peyi yo yon chans. Bay timoun peyi Dayiti yon chans. Byen antandi m di Bondye mèsi, m pa gen pitit ayisyen. M pa gen pitit ayisyen pou nou vòlè ta vin pou al kidnape, bann zenglendo. M pa gen pitit ayisyen. Donk nou p ap jwenn pitit mwen pou n al kidnape, bann vòlè. Men bay timoun Ayiti yon chans. Bay Ayiti yon chans mesye. Men al pran Dimitri Vob ki gen bann lajan peyi a nan men kap fè gagòt. Al pran Reginald Boulos, bay lòt malere yon chans. Al pran senatè yo, a senatè ki gen milyon nan men yo, chak minis pou yo vote se yon milyon pou yo ba yo, al men pran yo. Depite kap mache vòlè yo, al men pran yo tou. Minis, direktè yo kap vòlè, direktè DGI lòt nèg dwat, ki nan dwàn kap vòlè, kap, al men pran, al pran, men pran yo tou, al pran madanm pitit a yo. Kòm tou, yo difisil pou nou pran yo. Paske premye konsiderasyon pou genyen. Direktè dwàn nan li kap dedwane zam ban nou. Pitit li madanm li nan peyi etranje. Li sèl k Ayiti. E si nou kidnape l, nou pap jwenn aksè pou nou dedwane zam ankò, pou grenn zam yo, pou grenn bal yo. Se sak fè w wè yo pa janm kidnape yo. Moun ki, moun tande yo rele haut fonctionnaire de l'Etat. Yo pap janm pran yo fasil paske yo se yo menm ki nan konfyolo a paske si w kidnape yon konfyolo, yon nèg ki nan konfyolo avè w. Grenn bal ou a, ou pral gen pwoblèm bal e w ap tou bezwen bal paske se vòlè yo, ou pa janm dòmi lannwit. W ap toujou bezwen bal pou tire sou moun. Donk sa vle di, pou m di w kisa? Fò w toujou mete w ajou. Ou pap janm tande yo kidnape yon senatè. Bay dayè senatè a, e li kreye gang lan. Lè gang lan benyen zam lan, e li ka lache pou li Miami. Ou pap janm tande yo kidnape yon depite. Depite a se li menm k ap finanse. Ou pa wè nèg yo rele Tolbert Alexis a? Non l site kòm nèg k ap bay 400 mawozo zam epi 18 me ou wè l vès blan. Mesye, se yon peyi, se yon peyi ki mande pou, menm jan ou wè lè w gen yon telefòn li gen viris sou li, yo refòmate l la. Se yon peyi ki mande pou refòmate l nèt wi mèt la. Ayiti pouri wi. Il faut reformater cet pays là. Fò yo refòmate Ayiti. Ayiti pouri. Twòp pouriti, twòp santi di sou moun, twòp nèg ki pa gen plas sou moun, menm jan BIC di. Twòp, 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 twòp. Konbyen kalkile pou kalkile pou jwenn, konbyen yon zewo pou fè. Menm si w pran 1 plis 0 egal a, ou fè 1 miltipliye pa 0, l ap, kòmsi tout nonb ki vin miltipliye pa 0, l ap vin bay. Yon pakèt zewo nou ye. 7 fwa 0, 0. 1000 fwa 0, 0. Sa vle di, ou menm si w ta pran 1000 politisyen ki te pase depi, ou pran, ou pran, ou, lè si w ta fè 35 an, miltipliye pa 0, w ap wè egal a 0. Kòmsi tout moun, kòmsi, m p ap di 35, m ap di 34 an, paske yo, m ap di 31 an, paske Jovenel te fè 4 an li menm. Si w ta fè 31 an miltipliye pa 0, l ap bay 0. Sa vle di tout nèg te pase pandan 31 an sa yo, a jodi a, tout egal a 0. De 85 a jodi a egal a 0. 31 miltipliye pa 0 egal a 0. Men si w ta fè 4, 4 an Jovenel la, ou miltipliye l pa 1, w ap jwenn egal a 4. Paske 4 an Jovenel la, li remakab. C'est le remarquable du président pendant les 35 dernières années. C'est l'un des présidents le plus remarquable. Et il a été assassiné chez lui par les politiciens, les racketteurs, les voleurs, les vendeurs de micros. Il a été assassiné. Tragiquement, il a été assassiné. Donk, se nòmal. Se yon sosyete ki, m te kab di, kòmsi tout sa pa bon pou lòt moun, men pou sosyete sa li nòmal. Se yon plezi pou m te avè nou, pa bliye nou sou DG Nouvelles. Donk chak moun ki gen chans pou wè oubyen tande videyo sa, pa bliye kòmante, e ban nou yon like, abòne avè nou, paske san ou menm, travay sa p ap gen okenn valè. San ou menm, nou pa t menm bezwen pale, paske se pou ou n ap travay. Lè n al chèche enfòmasyon yo, se pou nou pote yo. Paske premye bagay ki genyen, gen bagay ou p ap ka konnen. Men nou menm nou gen, paske menm entènèt pa gen nan peyi a. Men tou, si n ta fè yon ti pale de kesyon Digicel k ap fè moun yon pakèt abi, yon minit Digicel koute 16 goud konbyen? Donk jodi a m panse fò n ta met vakabon sa yo deyò. Se tout nèg sa yo ki nan asasina Jovenel la wi. Lè yon nèg te mande pou rewè kontra Digicel, misye mande pou yon 5 jan anba yo kanpe ankò. Se, gade, jou wè gen jistis Ayiti, yo kòmanse ap mare vakabon nan lanmò Jovenel. P ap gen prizon pou vakabon anba. Paske 99 pousan nèg anba, tout nan asasina Jovenel. Menm si w wè non yo poko soti, kon yo pran youn, yo pran de, youn ap al pale. Mesye, ban m di nou yon bagay. Nou gen pou n fè emisyon paske le 7, le 7 jen pral make onzyèm mwa depi nou asasine prezidan Jovenel Moïse, Martelly, Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, John Joseph Joël, Samy Handal, tant d'autres, Pastè Forge, Pastè Gérald Bataille. Konprann? Donk, yon pakèt nèg, lòt nèg, Dimitri Herard, Jean Laguerre Civil, nou gen pou n al fè emisyon sou sa. E nou va bay rezon ki koz asasine Jovenel, asasina Jovenel nan onzyèm mwa depi l mouri, e onzyèm mwa depi l mouri, e onzyèm mwa kote fè a vin pi di sou nou, dife a vin limen plis, lavi vin pi di, donk se di jamè vi. Nou poko janm rive nan yon etap ensekirite kon Ayiti, se premye fwa m wè sa. 2004 te gen anpil bagay men moman sa la se yon moman trajik pou Ayiti. Je sais pas pourquoi. Est-ce qu'il doit faire jour? Je sais pas. Mais c'est du jamais vu. L'insécurité la c'est du jamais vu. Antouka mesye dam, se yon plezi m te avè nou. Pa bliye abòne avè m, pa bliye ou sou DG Nouvelles. Donk chak fwa nou gen chans pou nou pase de mikwo sa, pa bliye m di nou ke n ap gen de gran envite de mak pi devan. Donk se nou ki teknisyen kounye a la. N ap travay, n ap travay a larach pye pou nou wè kòman nou ka mete tout bagay yo an mach, ok. Lè nesesè, ok, pou nou ka kontinye egziste, paske tout tan n egziste, nou gen souf de vi, Dye ki te souf de vi nan nou, n ap kontinye denonse vakabon sa yo, n ap kontinye ouvè zye pèp la, menm jan nou pete je prezidan Jovenel Moïse, nou kase pye l, men pye pèp la ap mache e zye l gen pou l wè. Se yon plezi mezanmi pou m te avè nou, pa bliye m renmen nou anpil, deja bon wikenn deja, bon samdi, pridan si w ap kondwi, pa bwè, paske. Bwè pa gen rapò avèk kondwi, si w ap bwè tou, pa kondwi, ok? On love tout moun, mwen renmen nou anpil. E pa bliye di m kote w ap koute nou chak fwa w gade videyo sa, epi w ap pran chans yon salitasyon espesyal. Tankou, kòman il s'appelle? Tankou, e, bon, j'ai oublié le nom de cette personne-là qui m'a appelé. Men m bliye non l, men pa fè jalou zanmi m, m ap sonje non w nan yon pwochen videyo, m ap gen chans pou m voye salitasyon espesyal pou ou. Pa bliye, ok, e Bred di James Luminès depi Chili k ap koute nou. E Odeline Emile, kòman w ye? M pa tande w, k ap koute nou depi Florid. E tant dòt lòt zanmi k ap tande nou. E nou renmen nou tout anpil, jan m di nou an, toujou kite yon kòmantè pou nou nan videyo yo. Natou, e kòman w ye? Nathanaël, kòman w ye? E mwen salye w, k ap koute nou depi Brezil. Donk, salitasyon espesyal pou ou. Donk, pa bliye di nou ki kote w ap tande nou e fè kòmantè w nan videyo. Mezanmi, se yon plezi pou m te avè nou. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye, DJ Nouvelle renmen w anpil. Chak jou n ap travay pou ou, pou nou vin pote plis enfòmasyon pou ou. Se yon plezi. On love tout moun. God bless you.